mete nan tèt nou, gason an se li k dwe nou, se li k dwe fè pou nou. Gason an, li fè se paske l vle, l pa dwe w. Ok? So, lè w rantre nan relasyon, w jwenn moun sa te gentan bati, w ap vin ofri kapasite pa w pou kapab pèmèt sa l genyen yo miltipliye. Tande m byen! W ap pèmèt, w ap rantre nan relasyon an antanke fanm avèk kapasite pou pèmèt si nèg sa te gen 20 dola anvan w rantre, w te rantre 105 kòb, ou pral ofri nèg la yon opòtinite kòm administratè ke w ye paske w ne administratè pou miltipliye 20 dola l te genyen an. So kounye a nan 20 dola k vin miltipliye a, definitivman si l rive 100, w ap genyen yon pati ladan l. Men pa mete nan tèt ou, menm jan ou menm antanke fi lè w gen byen pa w moun nan pa ka vin devalvore l la, si tout fwa nou te ekilibre lavi a jan l dwe ye a, nòmalman lè w rive nan lavi yon gason ki gentan gen posibilite, ki gentan gen tout sa l dwe genyen, ou ta dwe ka miltipliye l. Alò ke, mwen menm e konsa m ye, nou konnen m balanse bagay yo. Gon seri de fi, yo rantre nan lavi yon seri de gason, ki genyen posibilite ekonomik, men okontrè se deguste al deguste, yo pa soti pou yo ogmante. M konnen nou pap share live la la, ni nou pap tape screen nan. Paske kounye a la, lè m ap pale verite a, l on pwoblèm. Enhen. Lè m ap pale sa a, li on pwoblèm, but fò m ka di reyalite a jan l ye a. Paske reyalite a l egziste. Tape screen nan epi share live lan. Paske gon pakèt nan nou menm, lè nou rive nou jwenn moun nan gentan gen posibilite ekonomik, nou wè valiz Louis Vuitton, nou wè valiz Coach, nou wè soulye rèd badonm, nou wè tout kalite fatra, pandansetan, si moun nan te gen 20 dola, nou fè l fè defisi 15 dola, nou kite l a 5 dola a de po bouda l. Trè enpòtan. Lè w se yon fanm ou rantre nan lavi yon moun ki gen posibilite ekonomik, kisa w fè? Ou ede moun nan pou l miltipliye, se yon fason ou menm pou w ka rive nan nivo 50 ke nou di nou rive a oubyen nou vle rive a. Trè enpòtan. Sa vle di se de menm. Mwen menm m p ap janm chita pou m fin redi travay, nwit tankou lajounen, m swe, m fè tout kalite travay nan lavi m pou m rive, pou m fè tout efò m, pou m just annik ka gon kote pou m rete, pou m gon vye bout bagay pou m woule oubyen whatever, epi pou m ta just annik chita, pou m ta di yon moun rantre a de boul grenn ou pral just annik viv 50 50. A ki moun? A ki moun? Non! A ki moun ou pral viv 50 50 lan? Ou you do not have 50. Why you have the 50? Mwen menm m rantre nan lavi w 100. M fè 10 an, 20 an, 15 an, konbyen tan ane nan lavi m, m ap redi travay, m ap peye tout bil mwen pou kont mwen, kounye a w rantre nan lavi m ou di m ou rantre pou 50 50, non. Ou rantre nan lavi m w ap chèche yon moun pou viv, non. W ap chache yon moun pou ki fè wout la avèk ou, non. Ou sipoze gentan nan wout la, m ap kenbe men w pou nou avanse. Paske w gentan, ou nan mwatye wout la, m nan mwatye wout la. Ok? Lè w nan mwatye wout la, m nan mwatye wout la, n ap fè wout la ansanm. We need to be real. We need to be real. Si tout fwa, nou toulède a, se de bouda blanch ki mete tèt nou ansanm, n ap just annik chita pou nou di, a bon, men ane sa n ap travay, men kisa n ap mete, sa pa menm 50 50, nou toulède a rantre de bouda blanch, n ap vin fè 100 pou tèt nou. N ap vin fè 100 pou tèt nou. Fò nou pa mal analize bagay yo, epi pou nou vin anba videyo moun pou n ap joure moun. Non. Pa vin anba videyo moun pou w ap joure moun. Se les deux côtés le mal est infini. Pa gen kesyon de m just annik vini m ap repoze m sou ou non. Reyalite a les deux côtés le mal est infini. Pa gen kesyon de m just annik vini m ap repoze m sou ou non. Paske gon seri de gason ki san karaktè, ki rantre nan lavi yon fi yo pa met on goud epi yo konfòtab pou y ap manje y ap bwè. On gason wè k ap manje nan lajan fanm, k ap bwè nan lajan fanm ki pa depanse on goud se on salòp ou ye. On salòp ou ye pou pa wont w ap vin pase lòd. Ou pa wont w ap vin mande moun kote soti e sa k fè lè yo vini, y ap di w konsa ke wi, o, e fi, fi, e fanm Etazini, se on seri de fanm ki pa respekte gason. Respè se pa bagay ke ou menm ou chèche ni w mande. Se on bagay ke w ganye avèk le tan. Se on bagay ou ganye avèk kapasite. Se on bagay ou ganye paske ou dwe ganye l, ou gen fason pou ganye l. Ou konprann? Ou gen dwa rantre nan lavi yon fanm ou pa gen yon goud nasyonal wi, ou rantre a de po bouda w. But lè w rantre, ou montre w gen kapasite. Gen nan nou menm ki rantre a de po bouda nou, nou just annik leve nou pral nan bal maten midi swa, nou leve nou pral avèk zanmi nan fouk zanmi nan barbershop la maten midi swa, nou nan lari maten midi swa, n al travay nou p ap regle B nou p ap regle C, nou gen tout kalite fanm n ap okipe maten midi swa, nou pa gen senk kòb nan bouda nou, nou pa gen pyès espri de pwogrè, nou pa menm yon bon liability m pa ta di w pou ta mete w nan pwen dasèt. Eh yo pap renmen m. Yo pap renmen m pase manman lavi li menm li di l jan l ye a. Eh ou pa kab just annik di m konsa ke ou just annik rive nan lavi on fi, ou s on liability, ou just rete on liability pou tout rès lavi w. You cannot be a liability for the rest of your life. Liability must be temporary. Lè w achte on kay ki s on liability, li la temporary. Gon lè k rive fò w fin peye kay la. Men gen de moun nan ki just annik achte on ti yonyon, li pa janm sispann fin peye yonyon an. Nonsense.